Lè mennaj ou ap twonpe w, lè mennaj ou nan lòt moun deyò, lè mennaj ou vin pa renmen w ankò, ebyen nenpòt sa w fè nan zye pa l pa bon pou li. C'est le cas de Mariz ansanm avèk Pablo ki nan yon relasyon, e Mariz ki gen lòt nèg deyò, ebyen medam mesye kòmanse ap maltrete Pablo, nenpòt sa Pablo fè nan zye pa l pa bon. La nou kapab wè Pablo leve l al prepare manje bonè pou madanm nan, ebyen gade kòman l aji ansanm avèk misye, gade kòman l trete misye. Ebyen, yon fason pou l kapab sòti al nan randevou l, li pran pretèks se manje a k pa bon jis pou l fache avèk misye pou l kapab sòti. Ebyen la nou kapab wè, aprè yon tan medam mesye, misye ap gade si fi an vini e fi an poko vini, ebyen medam mesye, misye di ke lè madanm nan vini li gen dwa petèt fatige, ebyen ba l prese prepare yon bagay pou l kapab fè fi an plezi lè fi an vini. Ebyen apèn misye fè panse a egzakteman fi an parèt. Ebyen medam mesye, jan n ap gade a, pandan misye ap prese pou l gentan fè yon bagay, ebyen fi an gentan vini, li rantre anndan e touswit li gentan chanje rad li sòti ankò. Lè misye eseye pale ansanm avèk fi an, pote ti dlo pou fi an, ebyen fi an fè misye malonèt, epi fi an pral pran lari. Kòman w ap santi w si w ta gen mennaj ou, ou ta gen madanm ou ap viv ansanm avè l e ke se konsa l ap trete w? Kisa w t ap fè? Èske vrèman lè moun sa kòmanse ap trete w konsa, ou t ap chache konn ki pwoblèm, ki sa k pase, oubyen èske ou t ap bay vag? Ann gade. La, ebyen se lòt ti mennaj li gen an ki vin chache l sou bèl machin, medam mesye, kote yo pral sòti. Ebyen, sa ke Mariz li menm li panse? Li panse ansanm avèk misye l ap pi ere ke ansanm avèk mari l la. Ebyen, anpil fanm toujou panse kòmsi lè yo gon nèg nan men yo, yo alèz ansanm avèk nèg la, yo jwenn yon lòt nèg deyò swa petèt ki pi bo gason, yo panse kòmsi yo pral pi alèz ansanm avèk misye sa. Epoutan, yonn nan bagay ki enpòtan pou n konnen sè ke lè ou ansanm avèk yon moun, w ap twonpe l ansanm avèk yon lòt moun, lòt moun sa p ap janm vrèman prè pou gen yon relasyon ansanm avèk ou paske l ap konnen menm jan w ap twonpe mari w ansanm avè l la, ebyen se konsa ou pral twonpe l ansanm avèk lòt nèg tou. Ebyen ann gade ansanm. La, Pablo kouche e madanm nan rantre, nou kapab wè kòman l gade misye, li sot byen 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 pase, epi li pase rantre, l al retire rad sou li, epi li pral vin kouche, li pa menm fè misye ka menm. Pou gen madanm ou, lè lè a rive pou ta fè ti manyen l, pou n ta detann nou, epi lè sa li menm li fatige, li pa ret sou ou. Pandan misye ap eseye manyen fi an, epi misye pral wè fi an gen koka bò kou l. Kisa w t ap fè? Kòman w t ap reyaji? Èske vrèman w t ap kapab kalme w lè w wè jan de bagay sa yo? Ebyen, nan demen, medam, mesye, pandan misye te sòti, misye ap reflechi avèk bagay yo ki pa fè l byen, l toumante. Ebyen, pandan misye pral antre lakay li, l ap ouvri baryè pou l kapab rantre. Ebyen, se nan moman l pral fè yon kout je, l ap wè kote madanm li ansanm avèk yon lòt nèg plwaye l tankou son koulèv k ap souse yon krapo. Pou misye gade madanm pa l la ke l renmen anpil la nan pozisyon sa nan lari an, misye vrèman gen pwoblèm e misye antre. Epi, misye tou pa fè ni 1 ni 2, misye tou al fè malèt li pou l kapab kite kay la. E fi an ki wè kòmsi lè an kòmanse yon jan e ki panse misye kapab rantre, ebyen, li di mesye an ke mari l kapab vini nan lè sa a, ba l ale. Epi, misye ap di l la rete, ou konn lè nèg ap pwofite. Misye ap di l la poko ale, sa w pral fè konsa? Enbesil la poko vini. Epi fi an ale kanmenm. Ebyen medam mesye, lè fi an rive, fi an pral jwenn misye ansanm avèk malèt li gentan fin prepare ap soti. Ou panse fi an ta gen konpasyon pou l ta di misye, non ou pa ka soti? Ou panse fi an ta fè yon reyaksyon pou montre misye ke misye te vo lapèn? Ebyen medam mesye, lè misye fin fè malèt li, nou pral wè kòman ke fi an li menm li pral reyaji. Se yonn nan rezon ki fè depi w gon moun nan men w, ou wè moun nan kòmanse pa ba w valè ankò, ou wè moun nan kòmanse montre w ou pa enpòtan ankò, pa tann se lè ka pi grav pou vire do w. Depi w te gentan wè siy lan, ou te gentan wè moun sa kòmanse pa bezwen w ankò, ebyen, ou sipoze gentan kite moun sa, ou sipoze gentan chache wout ou, sipoze gentan wè ke la pa la w. Ebyen, lè fi an rive, fi an wè mari a gentan antre, e lè l kouri vin gade, ebyen li wè misye ap fè malèt li, misye k ap kriye, ebyen fi an kontan. Fi an gentan wè kòmsi sa l te bezwen an li jwenn li. Sa l t ap chache a rive efektivman. Ebyen, misye ap kite kay lan pou li menm li pral byen pase ansanm avèk lòt nèg la. Misye di, m renmen w anpil, men yon fason pou m ka rann ou ere, yon fason pou m pa anpeche w, ebyen, m ap ba w kay lan. Mwen espere ke ansanm avèk nouvo moun sa ke w genyen an, ke bagay yo ale pi byen pase lè m te ansanm avè w. Ebyen, fi an di misye, ou mèt ale. E misye fè malèt li, misye pran wout li, misye ale. Ebyen, apèn misye ale, ebyen, se la menm nou kapab wè kòman fi an ap souri e fi an rele lòt nèg lan pou l di l gon bòn nouvèl pou li. Fi an ki fin panse ke se la l pral jwenn bonè a, se la kè l pral kontan an. Ebyen, medam, mesye, li rele lòt ti mennaj lan, lòt nèg li t ap twonpe mari l ansanm avè l lan, ebyen li di misye m gon bòn nouvèl pou ou, prese vin lakay la m pral fè w kontan. Misye menm ki rapid vit gentan rive, ou konnen lè yon nèg ap pwofite, lè yon nèg jwenn yon bagay kòmsi li pa vrèman bezwen bagay lan men l ap gaspiye l. Epi misye menm rapid gentan rive, misye panse se mari a k pa la, l pral vin fè yon fann. Ebyen misye kouri vini. Ebyen lè misye vini, misye kontan, misye gentan kouri anbrase fanm nan, li gentan sou fè tout bagay. Fanm nan di l vini, vini m gon bagay m pral di w. Ebyen medam mesye, fi an mete misye chita, e fi an gade misye li di, enbesil la ale. Misye kite kay la, nou bon. Koulye a nou pral ka viv ansanm, n ap ka marye, n ap ka fè pitit. Misye sezi. Fi an ap eksplike misye yon seri de bagay. Misye ri. Misye kòmanse gade fi an dwòl. Misye di, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Misye di, genlè w bliye si se yon pastan m ye pou ou. Misye di, mwen menm, ou panse m t ap janm kòmsi al fè yon relasyon serye ansanm avè w? Di w konnen m gen madanm mwen. Misye di, cheri, detwonpe w. Mwen menm ansanm avèk ou, nou p ap ka ansanm pou de bon. M ap toujou la pou ou kòm yon pastan, men pa panse kòmsi m pral vin viv nan kay ansanm avè w, vin marye, vin fè relasyon serye. Misye di fi an, si se pou mwen w konnen w kite mari w la, m tou dezole pou ou e misye tou leve, li al fè wout li. Koulye a la a, se kijan ou t ap santi w? Ou ta pral chache mari w la oubyen ou ta pral chache yon lòt nèg? Antouka, pa gen anyen k cho k pa frèt. Bay opinyon pa w nan yon kòmantè pou w di nou kisa w panse. Pa bliye, nou se Pozitiv. Sèl fason w kapab ede nou avanse se pataje videyo a, abòne ansanm avèk paj lan epi kite yon kòmantè pou w kapab ankouraje nou.